Hey guys! Mwen fè ti videyo m. Mwen di ke nou chita n ap rele moun yo revandè, machann. Moun yo pa revandè, yo pa machann nan langaj biznis lan. Se yon distribitè yo ye. E anpil fwa, se de distribitè eksklizif. M jwenn yon kesyon, men Johnson, poukisa anpil nan nou nwa ayisyen yo pa ka jwenn chans sa a? Chans sa a pou nou vini distribitè tou? 3 rezon. Rezon nimewo 1, nou renmen koul cho l kwit, anpil nan nou. Rezon nimewo 2, nou pa pasyan. Rezon nimewo 3, nou renmen inivèsite twòp. Pa lekòl non, inivèsite. Daprè nou, nèg nwè a, se sèl inivèsite ki ka fè nou vin moun. Daprè nou, moun ki al nan inivèsite a pa moun. Moun ki pa al nan inivèsite a pa moun. Enben, sa pete fyèl nou. Ban m esplike w yon bagay. Pou w kapab yon distribitè, enben, ou bezwen genyen yon seri de bagay ki alinye. Premyèman, ou bezwen genyen yon kote pou w stoke pwodui sa yo, yon gwo espas. Men pwodui sa yo, y ap vini dan de konntenè. Kote sa dwe genyen espesifikasyon espesyal li. Sa vle di li dwe gen yon dòk kote pou konntenè a konekte avèk building ou an pou l ka dechaje l vit e byen. Dezyèmman, lò l vini, pwodui sa yo vini, petèt nan yon peyi tankou Ayiti, ou oblije genyen, ou ka pran 20 moun pou debake yon konntenè. But, nòmalman, ou bezwen sa yo rele yon forklift, yon gwagwa, pou annik fè moun nan antre nan konntenè a, l rale l, mete l deyò. Nou sitèlman renmen bagay koul cho l kwit, nou pa gen pouvwa ekonomik pou nou achte yon warehouse oubyen lwe yon depo epi mete forklift anndan l, epi mete rak etajè anndan l pou prepare. Se sa k fè w pa ka benefisye de kontra sa a. Dezyèmman, nou pa pasyan. Enfrastrikti sa yo, yo pran tan. Enfrastrikti sa yo pran enèji pou konstwi yo. E lefètke n renmen koul cho l kwit, enben sa vle di nou pa pasyan. Kan nou kòmanse yon bagay, aprè 2 mwa nou pa jwenn lajan pou n manje, pou n al bwè tafya ak zanmi, epi n kòmanse pa gen tan pou n al chita, rannafle tafya, bwè kleren, e manje poul bouyi. Nou echwe. So, ou kite l. And dènyèman, ou renmen inivèsite. Sa m reyalize nan jèn inivèsitè nou yo, imedyatman yo fini yon degre kèlkonk moribon ann Ayiti, yo pa enterese nan bagay manyèl yo ankò. M ap gade mesye Laplanta ki isit ki deside di l ap vin yon truck driver. Men se yon traka li ye pou nou. Paske nou te konn Laplanta k ap pale franse nan radyo. Kounye a nou tout ap imilye nèg la, desann li paske l chwazi pou l vin yon chofè kamyon. Menm jan wi, ou pran yon ti jèn ki fini diplomasi ann Ayiti, konnen l p ap jwenn yon bout djòb nan diplomasi. Men, li fini nan diplomasi, li p ap janm deplase ankò, paske l se yon diplomat, li pa ka al nan kondi kamyon sot Okap, rantre Pòtoprens. Kòm mwen renmen ba w egzanp, ban m ba w egzanp pou m fini. Gon bann jèn k ap rele m ki bezwen distribitè kola choukoun. Of course, lè m fèt kòmanse, mwen fè l. M ede, bon, m panse ke m ap konstwi richès nan mitan nèg nwa yo, achte yon konntenè. Pwoblèm nan se pa achte konntenè a. Ban m esplike w pwosès pa m nan. E w ap konprann pou ki rezon se moun ki gen tan lontan nan biznis, se moun ki pasyan anpil nan biznis, se moun ki pa renmen anyen koul cho l kwit, se bann nèg sa yo ki w ap rele komèsan paske yo pa gen yon diplòm inivèsite, ki kite inivèsite, men k al deside konstwi yon bagay a lon tèm, ki jwenn, ki benefisye kontra exclusive distributorship, ki gen chans, paske chans souri ak moun ki prepare. Pou w ta vin distribitè choukoun, an nou di Bahamas pa egzanp, fòk ou ta pwomèt mwen ke w ap achte yon konntenè 40 pye nan men m. Yon konntenè 40 pye pran 24 palèt. Yon palèt peze 850 liv. Yon palèt genyen 50 kès kola anndan l. Yon kès kola gen 24 boutèy. La a sèlman, si w pa genyen yon espas ki ka resevwa 24 palèt, epi se lakay ou, oubyen se yon kote ou te gen yon ti ofis ou gen ki pa ka menm store yon pakèt, epi ou di m w ap achte 24 palèt, ou gentan chire. Ou ka jwenn lajan w achte 24 palèt, but ou ka pa ka gen kote pou store l. Nimewo 2, 24 palèt miltipliye pa 50 kès. What? 10 palèt miltipliye pa 50, sa ba w 500 kès. 20 palèt, sa ba w 1000 kès. Plis yon lòt 4 palèt ankò, sa gentan ba w prèske 1200, 1250, 1300 kès kola. Pou w distribiye 1300 kès kola, ou bezwen pou gen reklam, ou bezwen gen kliyan ki ka achte l nan men w. Sa vle di, ou bezwen yon network, ou bezwen yon kantite de moun. An nou di yon restoran vann 10 kès kola pa, bon, pa semèn. An nou di yon restoran vann 10 kès kola pa semèn. Si w gen 1000 kès nan men w, w a fè kalkil la pou wè ki valè semèn l ap pran si se yon zanmi w gen gen yon restoran ou panse w t ap vann yon konntenè kola avèk li. So, sa vle di pou w kapab distribiye yon konntenè kola, fò w met grenn nan mouda w, fò w soti nan lari a pou w konstwi yon database de kliyan ki ka achte nan men w, makèt, restoran, moun, whatever sa li ye a. Si w pa genyen l, e sa m reyalize nan plizyè moun k ap rele m ki bezwen fè distribitè kola Choukoun, se de djòbè, se de jounalye, se de moun ki gen yon djòb epi ki wè yon opòtinite pou l fè kòb. Epi l panse ke l ap ka travay djòb la, epi lè wikenn li pral ofri moun pou l vann kola. Mwen menm kòm yon pwodisè, djòb mwen se vann. So se sa k fè, si m ap chèche yon moun ki pou distribitè kola pou mwen, enben kisa w konnen m pral fè? M p ap pran w. M p ap ba w chans lan. M p ap kite w benefisye de sa. Paske w poko pare. Chans souri ak moun ki prepare. Lè sa a mwen menm m pral chèche yon moun ki gentan gen warehouse deja, ki gentan gen yon network deja, ki ap vann yon lòt pwodui. An nou di yon moun k ap vann diri, enben l ka ajoute kola sou li. Paske l gen yon network de sipèmache deja, l gen yon network de restoran deja k ap achte l nan men l. So se la a, jèn Ayisyen, ki fè w wè lè yon moun rantre ann Ayiti l ap vann diri, se pa ou menm li benefisye l, paske machann diri a, pwodisè diri a, moun ki fè diri a, djòb li se tank li vann plis, li fè plis lajan. So pa konsekan, l p ap ba w yon chans pou al mete yon konntenè diri anndan chanm lakay ou epi pou l di w l ap ede ti malere. Pa gen yon moun vrèman ki dèyè pou ede ti malere. Tout moun dèyè chans yo, tout moun dèyè opòtinite, tout moun dèyè sa yo ka bay la. Ankò, kite m fini. N ap plenyen ke mesye yo pran distribisyon eksklizif. Ou konn kilès nèg ki bezwen eksklizivite? Ou menm. Ou gon mennaj la. Kite m ta rele w m di w bòdè tande m byen. Voye mennaj ou prete m non aswè a silvouplè. Di m poukisa. M di m ta renmen fè bagay avè l. W ap mouri. Oh, Johnson nan frekan mezanmi. Ou konn poukisa? Se paske w mande l eksklizivite. Bon, si mwen menm m ta pase dèyè m al jwenn mennaj sa, m ofri l yon kòb, li pran l. Ou pa ba l anyen non. Mwen li pran l, epi l fè bagay avè m. Ou fou nèt kounye a. Oh, manzè cheat sou mwen, manzè pa bon fanm. Ebyen se menm bagay la wi. Lè yon nèg rete l al Lachin, epi l deside achte yon kontenè motosiklèt nan men yon konpayi, epi l vin voye l desann teste l ann Ayiti. Se mennaj li. Li p ap kite konpayi sa a cheat sou li, so li siyen yon kontra eksklizivite avèk li pou ou menm ou pa jwenn li. Lè yon nèg achte fè, achte diri, epi kounye a l rive l jwenn Leta, li di Leta, tande m byen, m ap achte fè ann Ayiti, m ap antre diri ann Ayiti, m ap fè yon depans kapital, m pa ta renmen mache sa a genyen 200 diferan lòt moun k ap fè menm bagay la. Premyèman, l lock supplier kote l ap achte l nan men l lan, pou pa vann li ankò a kont peyi sa k rele Ayiti a. Nou sonje Jovenel ak asfat la. Dezyèmman, li rive ann Ayiti, l di peyi a, tande m byen, m ta renmen se mwen sèl ki rantre l. Now, konpayi ki gen fè a, pouvi ke ou meet requirement li, sa vle di l di w se 2 bato fè pou w achte pa ane, oubyen pa mwa. Pouvi ke w ka achte 2 kontenè, 2 bato fè, li respekte l. Li pa gen pwoblèm avè w. Kounye a, djòb peyi a kounye a, se li menm ki konnen ke, tande m byen, m pa ka kite se 2 nèg sèlman ki ap benefisye de fè, paske m gen yon popilasyon nan men m, gen lòt antreprenè ki ka rantre, pou li menm pa bay moun sa yo eksklizivite. E lè sa kounye a ou rantre nan domèn etik, kote Leta responsab pou pwoteje w, pou pwoteje nouvo jèn antreprenè k ap vini pou l pa fè jan de deal de mò sa yo. Men djòb mwen kòm yon biznisman, se pou m pwoteje biznis mwen an, ki se mennaj mwen, ki se pitit mwen an, pou m pa kite okenn lòt jenn gason vin brigande l. Paske gen de jenn gason pitit mwen, lè yo fin ravaje mennaj ou, ou pa jwenn anyen ankò. Se menm bagay la ak biznis. Gen de nèg ki gen kòb, lè l resi jwenn yon pwodui w ap vann, epi pwodui a fè kòb, epi l rantre, ou menm se 2 ti konntenè ou te ka rantre, l rantre 20, li fini avè w. So se rezon sa yo k genyen kondisyon sa yo nan biznis. Se pa ke yo rayi w, se pa ke yo pa vle wè w, se pa ke ou pa gen chans, se pa ke ou pa ka benefisye. Se paske priyorite w yo alanvè. Ou pa pasyan ase. Dezyèmman, ou pa gen mwayen pou kenbe sa nou akeri yo deja. Se la ankò m ap pale nou de jèn kidnapè k ap kidnape nwa yo. Kijan w espere pou papa m posede yon depo, pou mwen menm mwen vin pran depo sa a pou m ka jwenn yon kontra distribisyon, pandansetan w kidnape pitit mwen, ti frè m, ou kidnape papa m, ou pran 100 000 dola l te gen nan men l lan. Ou pran 100 000 dola, w al fè l fè zorye, oubyen w al pran l pote l ba yon lòt milat. So, se la a difikilte nou yo. Nou pa pasyan, nou renmen koul cho l kwit, e nou priyorize edikasyon inivèsitè sou yon bann lòt bagay ki ka pote lajan ban nou. E kite m fini pou m di w, I don't care sa w tande yon nèg ap pale kaka ap di w. Gon sèl eleman ki ka mezire siksè, li rele lajan. Ok? Bonne journée and I love you. Mwah.